Anpil erè Uber driver, Lyft driver, Spark driver, DoorDash driver toujou fè lè y ap bay fè tax pou yo, lè y ap fil tax yo. Yo sèlman bay 1099 NEC la ke yo resevwa Uber, Lyft ou DoorDash, Spark driver ou ot delivery service company voye ba yo. Men yo pa al sou account lan pou yo pran summary an. Summary a, li trè enpòtan pou fil tax ou. E lè w ap fil tax lan, ou dwe gen summary a, pa sèlman 1099 NEC la. Summary a, li eksplisit. 1099 la pa klè. Se sa yo rele somè la ki nan account Uber, Lyft, DoorDash, Spark Driver e ot ki ka pèmèt ke tax preparer a li detaye, li detaye paske nan travay l ap fè a, paske 1099 la li pa eksplisit, li pa detaye. Kidonk, videyo sa e nan sousi pou di ou menm Lyft driver, ou menm Uber driver, DoorDash driver, Spark driver e ot, pa bliye, al sou account ou an, pran summary an, sa yo rele somè a ki eksplike tout detay sou ane ke ou te fè, ou t ap fè delivery pou Uber, ou pou DoorDash, ou ou t ap kondwi pou Lyft. Se yon koutwazi Boom Tax Services. Si w bezwen sèvis nou, ekri nou 904 566 64 33 sou WhatsApp, 904 581 99 19. Nou pati.